Lè ou mache ak Bondye, se pa yon bagay k fasil. Anpil moun kòmanse, epi se pa tout moun ki fini. Laverite, sa ki difisil anpil ki genyen sou latè a, se ou delivre nanm ou. Paske chak jou gen yon batay ant lachè ak lespri, ant lafwa rasyonèl e santiman ki anndan kè nou. Malerezman, anpil moun yo panse sèlman sou antre nan prezans Bondye, men sekrè a se pa ou antre nan prezans Bondye, men ou kenbe la. Konbyen moun te kòmanse byen, kòmanse ansanm ak Jezi, men yo pa la ankò? Konbyen moun Bondye te itilize yo kòm enstriman pou sove anpil moun, men yo pèdi nanm yo? Ki avantaj genyen ou nan legliz 10, 20, 30 tan nan legliz, men nan lafen ou fè bak, ou deziste? Nan epòk Jideyon, 32 000 moun te vini pou al nan batay, men reste sèlman 300. 10 moun ki te gen lalèp ki te vini bò kote Jezi e te resevwa gerizon, sèlman yon moun te retounen pou di l mèsi. 500 moun ki te wè Jezi avan li moute nan syèl, sèlman 120 pèsevere nan lafwa. Ki jan nou ka fè pou nou rete jiska lafen? Se pou nou kenbe lafwa e bon konsyans, paske gen kèk moun ki rejte konsyans sa e tonbe nan lafwa. Tou sa depan de konsyans nou. Se poutèt sa dyab fè tout bagay pou kraze, pou fè konsyans nou vini lou e fè nou twonpe. Paske si li te gen kondisyon pou fè sa, li gen kondisyon pou fè moun sa tonbe nan tou li te fè a. N ap viv nan yon moman gen anpil moun, anpil moun ki abandone lafwa. Sa Jezi te pale nan tan lontan akonpli nan dènyè jou sa yo. Anpil moun pèdi lanmou. Sa ki gloriye anpil nan lavi nou, se nou rive nan lafen lavi a e di nou konbat bon konba, nou fini konkou e nou kenbe nan lafwa.